Wi, majistra. Donk, majistra, prezidan, se li menm ki pral swete w byenvni nan lokalite Dòbèlavès ou nan Kwadèboukè. Majistra. Nan non tout popilasyon Kwadèboukè, nan non pèsonèl mwen, m ap di prezidan de la Repiblik la, son Ekselans Mesye Jovenel Moïse, ensi ke la premyè dam Martine Moïse, byenvini nan non pèp Kwadèboukè. N ap pwofite pou n di, n ap pwofite pou n di, prezidan, Kwadèboukè kwè nan rèv ou yo. E jodi a, n ap viv youn nan reyalizasyon yo. Nou viv li Sibè deja, nou te viv li Latranblè 12. Prezidan, ann di, e tout pèp Kwadèboukè, m ta renmen nou di nou ansanm avè m, prezidan, nou kwè nan rèv ou yo. N ap viv li la, aktyèlman la. Mèsi prezidan, mwen remèt ou kle komin nan, mwen remèt ou kle Kwadèboukè. Mèsi majistra, ban m bravo majistra. Mèsi majistra. Travay sa k fèt la, gen yon agwonòm ki travay sou li e. Excellence, Monsieur le Président de la République, Excellence, Madame la Première Dame, Messieurs les Premiers, les ministres, aujourd'hui je suis particulièrement content et heureux d'avoir, une fois de plus, de vous voir, voir chaque visage heureux, content et plein de satisfaction, et témoigner encore une fois la formule magique de l'agriculture lors de la campagne de président de la République, qui est le soleil, la terre et l'eau. Alors, président m'a raconté une histoire, comment le pompage solaire a changé la vie d'un paysan. Et je suis content pour vous, parce qu'avec cette technologie taïwanaise, vous avez la possibilité de changer la vie, améliorer votre quotidien. Alors désormais, je vous souhaite bonne récolte et vive la coopération haïtiano-taïwanaise. Mèsi anpil. E minis agrikilti ak la, m sonje lè an 2017 m t ale Basen Jeneral, paske m wè gon peyizan k ap pale de Basen Jeneral la. Ki lè n ap gen dlo sou Basen Jeneral, minis? Pase minis lan mikwo a mwen. Talè, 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 talè. Ok. Fon kanpe, minis lan pral reponn kilè ap gen dlo sou Basen Jeneral, paske m sonje Basen Jeneral, nou t al ladann. Minis, lapawòl pou ou, minis agrikilti a. Mèsi bokou, prezidan. Basen Jeneral te gen dlo ladan l, men n konnen an peryòd siklonik lan, li pran anpil frap, e chak fwa l pran frap yo, li met dlo, e lendi maten bonè nou gentan peye yon fim pou met dlo nan Basen Jeneral, nan yon semèn o pli ta. Nan yon semèn o pli ta. Nan yon semèn o pli ta, dlo a ap retabli nan Basen Jeneral. Ok. Mèsi bokou, prezidan. Jodi a 21, pa vre? Nan yon semèn ap fè 28. Sa vle di yon semèn ap egal 8 jou, pa vre? Majistra ki la, vis delege a la, se de moun ki reprezante nou, pa vre? Majistra, komin Kwadèboukè se yon komin agrikòl. Sa vle di moun nan Kwadèboukè, anpil nan yo, yo viv de agrikilti. Basen Jeneral, li reprezante yon gwo bagay pou yo. Sa vle di 28 novanm, m ta renmen nan ti videyo ke n ap voye, televizyon nasyonal la, kot tele nasyonal? Ok, sa vle di pou nan nouvèl lendi 30 lan, pou nou wè dlo nan kanal Basen Jeneral. Ok, minis. Nouvèl 7 è di swa TNH la, ke m toujou gade relijyezman, lè m la pou byen presize, m ta swete wè Basen Jeneral la, dlo ladan l pou l al wouze tè. nan zòn Kwadèboukè. Mentnan sa m vle di nou ke jodi a se pa, jodi a se pa yon sistèm solè n ap enstale. Pa egzanp jodi a, sa fè twazyèm sistèm m vizite. Se pou m montre nou ke m ap enstale sistèm solè sou tout plèn nan nèt. Nèt! Pa gen yon ponp ki te genyen nan plèn Kwadèboukè ki p ap gen ponp solè sou li. Menm jan nou wè m fè sa nan Lasè, m kwè gen moun ki sot di m Lasè tou vèt. Sa vle di manje kòmanse ap fèt nan Lasè. Men tout kote nou ye yo, kote ki poko gen ponp. Lè sa a m t ap sot nan yon jaden papay, lè m rive gon dyaspora ki di m m pral montre w prezidan ki abi ke leta ap fè nan peyi a, depi kilè ke ponp sa a pa mache. Mwen rive, nou te sonje bagay sa te fè wonn rezo sosyo, m te di nan jedi pou ponp la mache. Yo te fè l mache, men se te avèk kouran elektrik. Jodi a m pran yon desizyon kote avèk kowoperasyon n ap fè avèk Taywann, n ap fè tout ponp irigasyon nan peyi a benefisye de 8 èdtan solèy gratis ke Bondye ban nou an. Bondye ban nou 8 èdtan solèy pa jou. Lontan solèy sa a te konn griye jaden nou. Solèy sa a, depi nou wè l, tout moun ki te konn fè jaden, yo pè. Paske yo te konnen solèy la, li pral tiye jaden yo. Jodi a, pandan 8 èdtan sa a, nou fè solèy sa a, li vin wouze jaden yo. Mwen konprann ke tout moun ta renmen pou tout ponp yo enstale yon sèl kou, pa vre? Men li p ap ka fèt konsa. Se pou talè a nou te sot pase siwo. Ti siwo nou te sot pase la, sa vle di anfèt, gon lòt katriyèm sistèm k ap konstwi, ki prèske pare la tou. Li poko. Sa vle di se pou m di nou, tout kote nan plèn di Cul-de-sac la, m vle pale de kote ki nan komin Site Solèy, komin Kwadèboukè, paske a 2 komin sa yo, yo gen prèske 15 mil ekta tè ki gen kapasite pou fè agrikilti, men yo pa gen dlo. Poukisa yo pa gen dlo? Se de sistèm k ansyen. M sot rive kote k rele Ti Siwo a, se yon motè kamyon. Pou nou retire peyi sa nan sa l ye, se kraze pou n kraze l. Si pa gen moun ki pè di sa, mwen menm kòm chèf leta se li m vin di nou. Fò n kraze sistèm peze souse sa. Kòman pou l kraze? Se jan nou wè sa kòmanse fèt la. Retire monopòl de nèg ki konprann ke se yo ki rele Ayiti. Sa vle di pa bliye, Ayiti siyen Toma. Ale, 147 komin peyi a ap gen kouran 24 sou 24. Sa k pa kontan, m pa di yo anbake. Vin jwenn mwen. Se mwen pou yo vin jwenn. Paske m pare pou m fè l avèk yo. M pa pare pou m fè l san yo. M pa pare pou sa. Paske moun ki nan opozisyon, sa ki pa renmen m oubyen sa k renmen m yo, yo tout pral gen kouran lakay yo. Sa vle di m pa bezwen konnen nan kay kiyès kouran prale. On sèl ti bagay, fò nou veye l. Paske kouran an pa gratis. Si m pa veye l, y ap koupe l, nou p ap ka jwenn li. Se pou m di nou, mete kouran disponib, se pou m fò nou, yo te gentan met sa nan tèt nou. Jodi a m ap mande nou pou nou retire l. Kouran pa yon bagay ki enposib. Se yon bagay ki byen. Se yon bagay ki byen fasil pou mete kouran nan yon peyi. Moun yo mete sa nan tèt nou, epi menm nou menm nan, menm nou menm nan, yo fè nou tonbe goumen avèk pwòp tèt nou. Paske lè n ap goumen avèk yon pouvwa ki etabli, ke nou menm nou te mete, ki sa k rive? Yo fè nou ap goumen a pwòp tèt nou. Peyi lòk, barikad, dife, wout koupe, kraze brize, machin leta ap boule, ekipman k achte pou fè wout pou nou, y ap kraze yo. Men, menm machin ki konn fè manje pou nou yo, machin, m sonje lè m monte sou pouvwa, m repare nenpòt 6 kwizin ki te konn fè manje pou pèp la. Jodi a, kote kwizin sa yo? Yo boule tout. Sa di kòman pou konprann yon peyi, kòman pou konprann pou vle konstwi l, se nan boule, se nan kraze, se nan rayi moun, se ladan pou konstwi yon peyi. Jodi a m ap di nou sa, nou menm nan Kwadèboukè, mwen deside pou nou mache ansanm. Men pou n fè l nou konn kòman? On grenn jan. On grenn jan pou n fè l. Majistra sa ki fenk monte a la, mwen wè l, men li, se premye jou m wè misye. premye jou m konnen l mwen menm. Men tou kou sa m di l, majistra, se yon sèl chwa nou genyen. Se pou nou kolabore pou eta Kwadèboukè ye a, pou nou retire l eta sa a. Se pa sa l ye? Pou nou retire l eta l ye a, se ansanm pou nou mete tèt nou ansanm. Mwen menm kote m ye nan palè a, li menm li nan meri Kwadèboukè, n ap mete minis travo piblik la, sa m sot di w talè a. Se pou nou fè de pwojè atravè meri a, paske m pa, m sot ap pase Kwadèboukè, m prèske met tèt mwen atè. Se pa posib. Se pa posib. Sa vle di jodi a, fò majistra a touse ponyèt li, minis travo piblik la la, kounye a, pou nou kapab wè antre vil la. Kwadèboukè pa ka yon gwo komin konsa pou antre vil Kwadèboukè eta sa a. Premye kote pou n al manyen se antre vil la. Pou n chanje imaj antre Kwadèboukè. Paske kouman pou n rete yon komin ki te pwòp konsa epi pou l vin eta sa a? Gon pwoblèm. Enben si gon pwoblèm, se pou majistra a avèk prezidan an nou mete tèt nou ansanm atravè ministè travo piblik, atravè meri Kwadèboukè, pou n kòmanse chanje vizaj santrevil Kwadèboukè a. Paske santrevil la, li pa ka ret konsa. E se pou sa, m ap mande nou chak ki la, ki se moun Kwadèboukè, ki renmen Kwadèboukè anpil, pou n ka met tèt nou ansanm avèk majistra sa a ki fenk rive nan tèt meri a, pou n wè kijan, kisa nou ta kapab mete Kwadèboukè sou yon lòt ray pou nou chanje figi l. Mwen menm m ap di nou li, jodi a desizyon ke m pran avèk.